Poukisa w fè sa? Ki Mikael sa, bòs mwen? Ha? Ki Mikael sa? Bon, ok, ki mèt telefòn sa? Bon, sa pa telefòn ou ye, Daïna? Èske m pa ka gen telefòn avè w? Oh. Kèt mesye. Ou pa bezwen fè kòlè, eskize m, bebe. Eskize m, tande cheri. Pa bezwen fè kòlè. Ou konnen telefòn mwen ak pa w la yo prèske fèt menm jan. Ki fè m pa ka konnen si se pa m nan oubyen si se pa w la. M konn rete pou ou. Ou mèt kouche pou dòmi. Ki bò m pral kouche m dòmi ankò a? M ap dòmi, ou vin wè gwosè kou sa sou mwen, ou panse m nan pral dòmi ankò? Men manje pou ou, vin kouche. Alò vin wè kou sa sou mwen, m ta gon yon lòt fanm byen avè l, m t ap gen nimewo telefòn li, m t ap janm mete non l pou te wè. Oh! No, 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 no.